Anpil moun ap di yo te nan plan an e yo tande prezidan an pale de yon nouvo plan. Èske se posibilite tou pou yo menm ki te deja nan plan an ta vin jwenn papye? Tande sa, e mwen vle tout moun konprann byen, lè yo pale de yon plan ki gen pou fèt ankò, m vle tout moun konprann kisa sa ye. E si ou te deja nan plan ansyen an, kisa ki kapab pase w. Men avan, kite m salye w, ou menm kote w ye a, k ap gade videyo sa a. Si w nouvo, mwen envite w kapab abòne pou w kapab toujou jwenn videyo nou yo. E ou menm tou ki ansyen k ap gade videyo sa a, ki toujou kite kòmantè, ki toujou pataje, nou di w yon gwo mèsi. Donk, rete la paske la w ap jwenn tout enfòmasyon w ap gen bezwen, sitou sou dosye plan an. E kite m di w tou, ou menm ki san Jezi, pa bliye Jezi ap retounen. An nou antre nan sijè nou. Anpil moun ap poze kesyon, ap di ke yo te nan plan an ki pase a. Donk, si prezidan sa a di li pral fè yon lòt plan, donk se kapab tou okazyon pou yo jwenn papye. Tande sa. Depi gouvènman sa a te monte, yo te pran pouvwa, pati sa a, ke anpil Ayisyen t al vote, te panse ke, a, l ap pou Ayisyen, l ap pou Ayisyen. Men pa bliye chak moun ki ap gouvène genyen sa rele stil li, genyen sa l renmen, genyen sa l pa renmen, genyen sa l konprann yon jan, genyen sa l pa konprann, li konprann yon lòt jan. Donk, lè gouvènman sa te monte, li te pale de iregilarite oubyen pwoblèm ki te genyen nan premye plan. Kèk bagay ki te fèt, ki pa t gen dwa fèt. E pa bliye tou, gen anpil moun ki ale avèk te sou blan, te gon epòk yo te di yo tann. Gon epòk yo te di yo tann, y ap rive sou yo. Men, gon dènye bagay ki pase, avèk pwoblèm ki sot pase nan dènye jou sa yo, donk yo vin wè bagay la yon lòt fason. E plan sa yo pral vini an, y ap vin avèk lòt bagay ladan l. Donk, ap diferan avèk plan ki te la deja. Plan ki te la deja, se te yon lòt gouvènman, plan sa a se yon lòt gouvènman. Sa vle di, ou te gen dwa nan plan ansyen an, pa panse nan plan sa a, papye w la ap sòti. Donk, ou bezwen rantre. Sa vle di, pou ou jwenn papye, fòk ou rantre. E pèsòn moun poko konnen egzakteman kouman l pral fèt. Gen moun ki pale de se konpayi kote w ap travay la, ki pral ap dokiman moun yo, ki pral fè demann lan. Men, jiska prezan, poko gen yon ansanm de detay ki bay. Donk, kisa nou gen pou nou fè? Se tann. Tann, epi prepare dokiman nou met la. Tann, lòske yo kòmanse. Men toutotan yo poko kòmanse, gen yon ansanm de bagay ou pa ka di. Men yon sèl bagay, yon moun ki te gen resi blan nan men w depi lontan, ou pa bezwen tann, ou pral jwenn papye san ou pa antre nan lòt plan. Donk mwen ankouraje nou, nou tout trankil, poze, tann, paske yo poko kòmanse, e lè y ap kòmanse a tou, y ap bay li nan nouvèl e m ap fè nou konnen. Donk trankil nou, poze nou, prepare nou, chache dokiman nou, met la. Donk m swete ke nou konprann, m swete nou met tèt nou an plas, nou pa fè anyen an tèt cho. Pase yon bon jounen, a la pwochèn.